Jounen Entènasyonal Dwa Fanm, nou menm fanm, manm òganizasyon Fanm Djanm, n ap voye yon gwo kout bilolo pou ewoyin nou yo ki te kontribiye nan gwo batay kont tout kalte kolon blan pou te wete peyi Dayiti nan chenn esklavajis. Epi ban nou eritaj bout tè sa a. Nou vle panse espesyalman a Saline Belair, Catherine Flon, Victoria Montou di Tant Toya, Dede Bazil, Marie Jeanne, elatriye. N ap di ayibobo pou tout fanm k ap lite pou fè respekte dwa ak dignite yo kòm moun, kòm sitwayèn. Òganizasyon Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti lanse koube li byen ba pou l salye travay yon fanm tankou jounalis Liliane Pierre Paul pou kontribisyon li pote pou dignite fanm ayisyèn ak fanm batayèz. Òganizasyon Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti ap di yon bon konba ak tout fanm ki pa restavèk pouvwa PHTK a. Yon lòt fwa, Fanm Djanm ap mande ak tout fanm nan peyi a pou yo antre nan batay. Antre nan batay pou libere peyi a anba grif awousa lokal tankou prezidan defakto Jovenel Moïse, diktatè restavèk ak André Apèd. Kidnapè koudetamann k ap prepare sistèm enfòmatik pou asire reyeleksyon bandi legal PHTK nan tèt peyi a. Antre nan batay kont awousa entènasyonal tankou rasis Madam Lalin ak Madam Sison diplomat sanginè k ap bat pou vare sou resous peyi Dayiti pandan bandi legal ak jounalis restavèk yo ap chache kreye konfizyon ak divèsyon nan zafè ensekirite ak kidnapin deta. Klima ensekirite ak latwoublay sa a gouvènman restavèk Jout Moyiz la kreye nan peyi a, se pou kapab kreye anbyans favorab ak okipasyon pou popilasyon an fason pou fè pase nan pwoblèm dekrè ak pwojè konstitisyon dekrè long k ap livre peyi a bay blan meriken ak fanmi André Apèd, k ap travay pou asire enpinite pou bandi legal ak lamafya kapab renouvle tèt yo nan direksyon peyi a. Fanm Djanm ap repete. Fanm Djanm ap repete yon lòt fwa ankò, nou pwofite voye yon mesaj klè bay tout aktè politik nan moman pou n di yo, nou p ap danse kole ak vwayou, kadejakè, kidnapè, asasen, kriminèl, prezidan defakto sa yo. Sa vle di kisa? Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou p ap danse rara kanaval sèlman chak dimanch. Men nou s on pèp ki fè listwa, nou konn kòman pou n derasinen yon pouvwa sanginè. Òganizasyon Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti ap konstate kouman aktè politik yo chita sou ti chèz ba yo ap veye tit blan je vèt ki lè y ap deside ak dechè toksik sa ki se Jovenel Moïse. Òganizasyon Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti ap mete vwa li ak vwa tout fanmi ayisyen ki viktim anba machin lanmò rejim PHTK pandan 10 dènye lane sa yo. Pou n mande epi egzije mizanplas yon tribinal espesyal pou jije gwo krim finansye ak krim lanmò sou pouvwa 2 chèf bandi legal, Michel Martelly ak Jovenel Moïse. N ap mande sitwayen ki kapab epi ki gen kapasite teknik pou sa, pou lanse yon apèl bay Pwokirè Jeneral Lakou Penal Entènasyonal la, ki se yon fanm, Madanm Fatou Bensouda, pou pran tout dispozisyon pou mennen yon ankèt prese sou aksyon kriminèl gwo potanta rejim Tèt Kale a ki gen san pèp ayisyen an sou men yo. Fanm Djanm ap raple, lanmò jounalis Vladimir Legagneur, jounalis Vladimir Faby, jounalis Néhémie Joseph Joseph, etidyan Shelton, polisye Pouchon, Pè Joseph Simoli, Grégory Saint-Hilaire, jounalis Rospil Pétion, Wilner Bobo, Badou Baz 47, Frantz Adrien, Bonne, Evelyne Sincère, Batonye Monferrier Dorval, san nou pa bliye gwo masak nan katye tankou nan katye popilè yo, tankou masak Lasalin, katye Bèlè, elatriye. Pou n fini, Fanm Djanm k ap lite pou yon lòt Ayiti ap pwofite voye yon pinga bay kèlkeswa moun k ap gen pou pran bat peyi a yon fwa defakto Jovenel Moïse kite pouvwa a, pou n di yo nou mobilize, n ap veye yo nou menm fanm.